jodi a, n ap lanse yon kri dalam avèk responsab peyi Dayiti, kò diplomatik peyi Dayiti ki nan Santiago, byen presizeman konsila, pou nou di ke nou fè anpil pèt. Moun ki la yo, yo pèdi pyès yo, yo pèdi yon pakèt bagay ki trè enpòtan pou yo. Donk nou ta renmen wè prezans nou, nou ta renmen wè nou di yon bagay. Kanmenm, an nou kite bèl ti madam sa pale paske li menm li kapab di nou plis de sa. E ou kapab pale. Konsila te vini la deja. Yo vin vizite nou pandan yo di nou y ap vini demen, ak la yo pa janm pa vini. Yo pa konnen kòman n ap viv ak kòman nou p ap viv, si se nan lari a n ap dòmi. Ki sa fè nou pèdi pyès bagay administratif nou yo pa janm prezante ankò, yo di nou y ap vini, nou pa janm wè yo. Dakò, m ap di mèsi pou tout sa ki vin vizite nou, ki ban nou èd. Mèsi anpil. Donk, an rezime, se sa l ye, se sa l ye. Moun ki la yo, yo bezwen asistans Leta. Leta ou gen responsabilite, responsabilite twòp. Pa kont, fon pase wè nou. Moutre ke nou gen moun avèk nou. Moutre ke nou gen reprezantan avèk nou. Donk, se la m ap kanpe la. M ap kanpe la, mèsi. Se te, donk, n ap mande avèk konsil ki la nan Santiago a. Nou bezwen prezans ou. Nou bezwen prezans ou. Jounen jodi a, nou pa kwè nou ka di se sèlman legliz katolik ki vin rann nou sèvis sa la. Ok, konsila, prezans nou nou bezwen la. Moutre ke pèp ayisyen nou gon imaj la, nou gon moun ki reprezante nou. Moutre ke omwen Dominiken ap ban nou ti kal respè, se pa chak grenn vwazinaj k ap ban nou ti moso rad, ti bagay, etsetera. Donk, Leta, nou lage nou twòp. Leta, nou bezwen prezans nou. Leta, li lè, li tan pou lage pèp ayisyen tankou yon bèt lage ki pa gen pèsòn. Mèsi, se te zanmi nou Mackenson Espérance.